Chanteur, chanteuse, mwen ka pale de gitaris yo. Kiyès la k ap swiv mwen ki pa konnen m toujou fè sa? Ki mizisyen nan jenerasyon sa k ap evre nan biznis lan ki pa jwenn on analiz kote m ap felisite l deja pou bon travay ke l fè? Pa gen youn menm ki pa jwenn li. Ban m al raple nou, mizisyen ki fache kont mwen kounya la ki se Ti Michel, M ap gade aprè m fin fè analiz lan, Ti Michel fè 2 pòs. Ban m tcheke pou nou, pou nou pa konprann se voye m ap voye monte. E avan m al li pòs Ti Michel fè yo, wè si misye pa chanje, karyè misye ap pase trè mal nan biznis mizik lan. E m pral di nou poukisa. M annik fè analiz la pou m di misye ke mwen pa satisfè de jan l ap jwe nan Zile. Bon, petèt nèg yo genlè poko abitye avèk jan d'animatè sa yo, kòmsi animatè ki dirèk k ap di bagay la jan l ye a. Bon, èske se yon defo, se yon pwoblèm, paske m te parèt twò dirèk. Se yon fanatik, nan dènye show ke m fè a, m pa konn si li anba live la la, ki mande m pou m jwe yon mizik Zile, kote l t ap jwe Giyàn, mwen jwe mizik lan. Li te envite m pou m gade kijan Ti Michel ap jwe nan yon mizik ki rele Ti Pouchon. Sa vle di nan tèt pa fanatik lan, Ti Michel ap fè yon bagay ki epate l, ki serye pou li. Nan yon mizik ki rele Ti Pouchon ki se yon klasik, ni vèsyon studio a ni live la, tout moun renmen tande l. Kounye a, lè m ap koute Ti Michel k ap jwe mizik lan, mwen menm m di m pa satisfè, m pa renmen l. E m al pi lwen pou m di ke pwoblèm Zile se Ti Michel jiskaprezan, paske Ti Michel poko adapte l avèk djaz la, l ap pete kouri avèk tout mizik yo, gon seri de solo selon mwen menm mwen santi ki pa fin acheve, ou pa konprann, ki pa byen monte, ki pa gen plas yo ke misye ap fè. Mwen di ke l gon konpòteman nan djaz la, se tankou s on gigè. Se pa tankou s on nèg ki entegre djaz la definitivman. Paske lè w entegre djaz la, fò w ap panse a yon seri de bèl bagay ki ka chame piblik lan, ki ka fè fanatik djaz la santi yo kontan, yo konfòtab. Sa w wè m ap di w de Ti Michel yo la, tout staff manadjeryal Zile a ap plenyen l. Ani ap plenyen l anba anba. Fanatik djaz la ap plenyen l. Gade anba a, anba a. Videyo m yo, lè m poste yo pou nou wè, al gade kòmantè yo. 90 a 95 pousan fanatik yo aksepte avèk kritik konstriktiv ke m fè sou Ti Michel la. Kounye a la, si s on nèg ki pare pou aprann, si s on nèg ki pare tou pou l avanse, kòm s on seri de kritik konstriktiv ke m ap fè, mwen m s on animatè de renon, m ap tou di w sa Ti Michel, ki gen 19 an depi lè m ap fè bagay sa a, e nan kesyon analiz, m pa bezwen fè djòlè pou tèt mwen. Depi lè m sou rezo a la a, analiz mwen yo, m pa menm bezwen al fè twòp djòlè pou m pa vin parèt tankou yon ti pedan. Men ou menm ou konnen l, tout mizisyen konnen l, depi m pran w m mete w nan ekran m nan m ap analize w la a, se pou tann ou pral jwenn bagay nan men m. Mwen analize tout djaz deja. Mwen analize tout mizisyen deja. Lè m di w sa, gwo megasta yo, m fè analiz sou yo. Gwo djaz yo, m fè analiz sou yo. Gwo mizisyen yo, m fè analiz sou yo. Kòmsi lè m ap pale w de gwo mizisyen, nèg ki non sèlman ap jwe byen an live, men nèg tou ki gon pakèt solo ke yo fè nan studio, nan mizik ki fè siksè. Tankou lòt jou m ap pale de yon nèg tankou Ralph Condé. M ap kritike yon nèg tankou Dener Ceïde. Konstriktivman, valè kritike m kritike Dener Ceïde, jounen jodi a, gade kijan mwen menm ki te konn ap kritike Dener konstriktivman lè l vin avèk djaz li a, se mwen k ap pran videyo tou, k ap felisite misye pou jan l ap jwe. Men Dener pa t janm fè yon pòs non pou l joure m. Dener pa t janm fè yon pòs pou l ap voye pwen, pou l ap di m se animatè tèt pete non. Come on man! Animatè tèt pete. Yo gon jan ap pale de ou, se tankou se yo k te konn mizik. Se mwen menm menm ki pou pale de ou. Se mwen menm menm ki dwe fè analiz sa ou wè k ap fèt yo sou mizik la. Se mwen menm menm, se animatè a ki dwe fè kritik sa yo. Se pa yon mizisyen k ap fè yo pou ou. Poukisa nan milye pa nou an nou vle melanje tout bagay? E si m di w konsa m ap ba w mikwo m nan pou fè 5 minit w ap atikile w konsa w ap pale de mizik? Ti Michel, si m ba w mikwo m nan, èske w ka fè sa? M ba w yon sijè de yon mizik oubyen m ba w yon mizik m di w fè yon analiz tankou sa m ap fè a la. Ou pa ka fè l, brother. Ou pa ka fè l. Ou p ap ka menm kòmanse, ou p ap konn kijan pou w kòmanse. Pandansetan, ou monte, ou fè plizyè pòs, ou fache, petèt ou jwenn kèk grenn fanatik ki kanpe ansanm avè w, ki pa nan avantaj Zile, ki pa vle Zile avanse, paske gon w dimansyon ou fanatik, ou menm ankò ou paralize djaz la. Paske si gon moun ki fè yon kritik konstriktiv pou l ede djaz ou a avanse, pou l ede djaz la ale de lavan, ou menm ankò ou pa ka kanpe anfas djaz ou sou pretèks ke w twò fanatik. Si m fè yon mechanste, m ap kanpe anfas djaz ou, m pa vle l avanse, m pa vle pou l fè yon seri de bagay, m ap di mizik ou pa bon, pa sesi, pa sela, la m ap konprann. W ap gen pwoblèm avèk animatè sa. Men si se yon animatè ki nan enterè w, si l pa t renmen w, se kite l t ap kite w nan tchouboum nan wi. Gade kisa m fè lòt jou. Nan menm show a, pou la premyè fwa m ap tande yon jèn gitaris ki vin nan Rutshelle. Avan se yon lòt gitaris ki te mayestwo RJ Ben ki t ap jwe. Zye m annik tonbe sou ti bray la k ap fè yon solo, m bay misye yon bèl spotlight. Pa gen okenn lòt animatè k fè sa pou misye, se mwen sèl wi ki fè l. M pran misye m met nan ekran m, m met yon limyè anplis sou li m fè odyans mwen ap tande l. Mwen fè l pou Madner ki nan Kanada. Mwen konn fè l pou Kandoudou. Mwen fè l pou ou Ti Michel. Solo ou te fè men boutèy la, animatè ki alimante bagay sa a, ki fè moun fokis sou li plis se mwen menm. E se sèl bagay menm depi w ap jwe mizik ou fè ki fè siksè. Men boutèy la, ou te fè l anndan Disip, e ti tan ke w fè gen yon limyè sou w, yo fokis sou ou a, se mwen ki te ba w konsèy sa a lè w al nan Disip. Mwen di w konsa, jan w ap ale sa ye la, ou fyè antan de antan ke yon gitaris gigè a, li pa bon. Si w bezwen konstwi yon karyè pou y ap pale de ou menm jan yo pale de tout lòt gitaris yo nan biznis mizik lan tankou Dener, tankou Ralph Condé, tankou Black ou wè ki fè ki fè yon karyè ansanm avèk avèk Mass Konpa, tankou Kandoudou ou wè ki te gentan fè yon karyè ansanm avè w avèk Disip pandansetan ou jwe nan plis djaz ke nèg yo. Ou pa gon pi bon karyè ke nèg yo. Poukisa? Paske nèg sa yo gen nan yo ki rete nan yon djaz ki bati yon bagay. Gen nan yo ki gentan jwe anpil nan studio. Kenel Antoine ki fè yon karyè antan ke gitaris avèk Septentrional. Se la a m t ale ansanm avè w. W ap gade Tipi nan New Look ki fè yon karyè anndan New Look. Ou t ap gade Watson ki fè yon karyè nan New Look. Èske w wè sa m ap di w la a? Mwen te tou di w konsa, wi ou s on nèg ki konn jwe, men lefètke w prale sa ye la, pa gen moun ki fokis sou ou, ou poko konstwi yon bagay ki serye pase sa anndan HMI. M te di w, an absans de Kandoudou, men wi, jodi a fòs ou frèt li tounen nan dèyè m vre. Lè sa m te bon. M te di w konsa Ti Michel, fòk ou pwofite an absans de Kandoudou pandan fanatik Disip yo anbrase w la a pou bat pou fè yon karyè avèk Disip. E se sa w te fè. Avan, yo pa t janm konn pale de ou kòm bon gitaris. Se apati de se moman ke yo pral wè ke w gon potansyèl malgre ou te konn jwe nan anpil djaz deja. M te ba w konsèy sa a. M te di w bat pou w fè yon ti tan omwen w poze nan Disip la pou w bati non w. Malgre w potko jwe ankenn mizik nan stidyo, ou wè sa m ap di w, men Disip te aksèpte mete limyè a sou ou an absans de Kandoudou. Paske Gazzman te anbrase w, Gazzman te vann ou. Babou te aksèpte w, yo met ansanm yo vann ou, paske nan epòk la yo pat alèz avèk Kandoudou fòk yo te jwenn yon moun ki konble vid la, e lè w parèt ou konble vid la. Men fò pa bliye lè m t ap ba w konsèy sa tou. Fò pa bliye tou lè w avèk Kandoudou te fè diskisyon sou stage la nan ki kote menm? Nan Hollywood la, ki pozisyon m te pran pou ou? Kòman m t ap di w enpòtan pou djaz la. Fò w rete nan djaz la. Ou gentan bliye tout sa yo. Jounen jodi a, paske ou kite Disip, ou ale nan Zile. Ou se yon gitaris ke m ap swiv, mwen di w se mwen ki te plede ap mete limyè nan bagay men boutèy la, plede jwe l. Ou konprann mwen? Lè Gazzman gen yon seri de chout l ap fè sou Ali, m ap alimante bagay la, m fè l vin alamòd paske m gen yon show ki pwisan. Yes, of course, m gen yon show ki pwisan, brother. Si w pa konn sa, Ti Michel, m ap di w li. M gen yon show ki pwisan, brother. Èske w wè sa m ap di w? Kounye a la, mwen alimante sa w te fè a, m fè l vin an vòg. E jounen jodi a, yonn nan bagay ke w pi fyè de li, se bagay men boutèy, men boutèy ke Marvens di. Epi, mwen menm ak kèk lòt animatè, nou fè l parèt. Paske lè w ap rele animatè tèt pete, kòman w fè di animatè tèt pete? Sa vle di animatè a pa trete w de nenpòt jan, gitaris tèt pete, epi ou menm w ap rele animatè a tèt pete? Sa sa vle di tèt pete? Èske w wè sa m ap di w? Ou fè pòs yo, yo tag mwen anba yo, m wè yo, ou pa site non m. Men se aprè ke m fin fè yon analiz ki bon pou ou. Èske w wè sa m ap di w? Misye kanpe l di, nèg sa yo toujou ap kreye sansasyon. Konn mizik pase w ki konn jwe enstriman, bann tèt pete. Ayè premye pòs misye fè. Ti Michel, m pa kreye sansasyon. Ni m pa yon animatè k kreye sansasyon mwen menm. M pa kon, m pa yon animatè kòmsi ki ki ap kreye sansasyon brother. Mwen se yon animatè ki la pou ede w. Al gad sou paj mwen an pou wè. Al gad sou paj mwen an pou wè si m kreye sansasyon. Mwen pale de yon mizisyen, si l fè yon bagay pou m felisite, mwen felisite l, si l fè yon bagay pou m kritike, pou m pwopoze, e m pa janm kritike yon moun pou m pa di w men kisa pou w fè. Sa se avantaj ke m genyen. Si w fè yon bagay pou m kritike, pou m pwopoze w men kisa pou m fè, pou w fè, m ap fè l. Se sa m fè kòm animatè. Misye refè yon, li jwenn de twa fanatik Zile ki gen lè avè l, kòmsi kòmantè anba bagay la ki like li. Maten an l leve ankò l fè yon lòt pòs. Mwen panse misye te ka al kriye nan kay kote ki gen lanmò a. Mwen pa gen mò lakay mwen. Sa e Ti Michel wi. Bon, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay Ti Michel. Ou wè sa w fè a la, erezman pou ou, se mwen ou fè l. Ou tande sa m di w? Erezman pou ou kòm mizisyen, se mwen ou fè l. Men m ap tou di w, se premye fwa wi sa rive nan etchenmay la. Ke yon moun k ap jwe yon enstriman manke m dega oubyen ap tire pwen dèyè m pou yon analiz ke m fè ki itil li. Se premye fwa sa rive.